Nou santi nou an sekirite. Aprè Bondye, nou santi nou gen moun k ap panse pou nou. Nou menm pèp ayisyen, nou pa bezwen anpil bagay, nou bezwen sekirite. Se meyè solisyon nou bezwen sekirite. San sekirite nou pa ka viv. Nou pa ka viv. Nou la e tounen n tounen dèyè. Kòman w konprann travay lapolis la? Meyè travay. Se bon travay. Men yon sèl bagay, se pa kòmanse nan wout pou nou lage nou nan wout. Pase menm Bondye di w li pa peye kòmansman e fen l peye. Si nou kòmanse avè nou de dwa fò nou toujou, paske w konnen lòm nan toujou gen a chak moman l chanje. Jodi a ou ka wè yo di n yo ban n devan apre demen epi yo lage nou. Nou bezwen sekirite, e pa sèl pou Kafou Ayopò, pou peyi a. Nan sans sa w ap voye yon kout chapo pou chak grenn polisye ki sakrifye lavi yo. Chak polisye ki kanpe nan Kafou Ayopò, se pou Bondye kouvri yo, se pou gras Bondye konble yo, epi pou yo Bondye konble fanmi yo lè yo nan kèlkeswa kote yo prale a, pou Bondye kouvri yo. Ou pa gon mesaj pou leta santral? Leta santral, mesaj mwen e moun Okay, m gen 25 an m pa ka al nan peyi m, m pa konn monte bato, m bezwen al Okay, m bezwen al nan peyi m, m bezwen al wè fanmi mwen. Apre rèv Kafou Ayopò a fin reyalize, pi gwo rèv ou la se wè w k ap pran direksyon Okay. Wi, si Kafou Ayopò ouvri, fò e menm jan pou wout nò yo tou. Wout sid yo lè fini lopital, pa gen lopital. E bagay ki enpòtan pou yo fè lopital, wout yo, ouvri wout yo. Depi yo fè sa, pèp la pa bezwen twòp bagay nan men yo. Manje a ka antre, yo ka achte l. Ou pral nan mache w ap achte 3 ti grenn bannann pou 20 dola, li pa ka fè anyen. Manje ap gaspiye Jeremi, manje ap gaspiye Okay, manje ap gaspiye nan Nò. Se sa nou bezwen. Pèp la pa bezwen plis ke sa. E manman fig sa yo, ki fig yo ye? Eleksyon nan peyi a! Eleksyon! Ou di eleksyon ke yo bezwen nan peyi a. Wi, eleksyon pou fèt nan peyi a. Ou bezwen al vote prezidan pa w la? Mwen menm m pa bezwen prezidan pa m, m bezwen moun ki ka kanpe pou pou ede peyi a. Peyi a fini. Nou menm ti jèn, lè n fin la, lè nou. Ou tande pale de Muscadin, komisè. Ah, mwen m pa gen moun, m pa gen moun mwen menm. M pa gen moun. Sèl bagay m mande eleksyon fèt nan peyi a. E yo k konnen sa y ap fè. M pa konnen anyen. Men se avèk yon.